Bon, paran m pa t vrèman pran sa byen, paske jeneralman papa m se te doktè l te vle pou mwen. Epi l te vle tou pou m te pastè menm jan avèk li, paske papa m se yon pastè. Donk, yo pa t vrèman renmen bagay la pou mwen, m te gen anpil pwoblèm pou sa. Men, de twa zan aprè, siksè kòmanse ap fèt. M kòmanse kreye de fanatik, epi yo kòmanse wè ke wout la pa vrèman kwochi ke sa, epi yo aksèpte, epi jiskaprezan kounye a, yo toujou felisite m e yo di m kenbe la pa lage. Si w vle moun vin jwenn ou nan wout, konnen gon premye pa fò w fè e dekouraje nan chemen, sa vle di w bay gen pa fò w fè. +509 49 49 02 02 e 8 29 9 36 72 98. Se nimewo sa yo ou kab antre an kontak avèk nou, ou menm ki ta renmen nou fè pwomosyon pou biznis ou, ou menm ki ta renmen pou nou fè pwomosyon pou yon pwodwi w, e ou menm tou ki ta renmen ba nou sponsò pou ribrik sa ki se yon ti tan nan tan w ki pase sou chanèl YouTube sa chak dimanch depi l fè 10 è nan maten. E moun k ap prezante w li an, li se zanmi w, atis ou fanmi w, Socrate ankò. N ap pran le swen pou n salye tout moun ki rann bèl ribrik sa a posib e nou p ap bliye e bòs nou e Allen Saint Juste ki ban nou gwo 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 sipò pou ribrik sa a posib. Nou p ap bliye tou RJ Store, ou menm ki bezwen achte nenpòt bagay an liy, antre an kontak avèk RJ Store. Ou menm ki de pasaj nan Latibonit ki ta renmen manje yon bon manje, referans lan pa lòt ke Millennium Bar ki kay Paul Polix. Depi w Senmak, nenpòt chofè moto pran w di lage w kay Paul Polix, y ap lage w egzakteman kay Paul Polix. Ou menm k ap vin an Repiblik Dominikèn ki ta bezwen Airbnb, ki ta bezwen fè lokasyon machin, pa bliye antre an kontak avèk nou. 7 plus 3 Hotel Piscine ki chita kò l nan Santo Domingo. Ou menm ki ta renmen pase yon bon moman, rantre an kontak avèk 7 plus 3 Hotel Piscine. Nou p ap bliye tou, tout rastaman, tout moun, byenke m wè tout moun nan jenerasyon sa a prèske fin dread, ou menm ki ta renmen clean dread ou, ki ta renmen penyen l nenpòt jan, ki ta renmen fè entèlòk ladan l, ki ta renmen met dread, monte Instagram, al follow K-Meet Louis pou w ka byen clean dread ou. Nou p ap bliye Koulè Lakay, nou p ap bliye Haitian Star Magazine. Nan emisyon jodi a, yon ti tan nan tan, nou gen Kòk Letan Chofi, Kòk Letan ki vin pale nou kòman sa te ye pou li, kòman eksperyans li te, kòman li t ap soufri lè l t ap kòmanse, men kanmenm jodi a li fini pa kontan e li kontan anpil paske se liy sa a li te chwazi. Sèl kote ou k ap chita, ou k ap envesti yon ti tan nan tan w pou motive, se la nan ribrik sa ki se Yon ti tan nan tan w ki pase sou chanèl YouTube sa. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen avèk Kòk Letan Chofi ki pral di nou kòman sa te evolye. E bonswa tout telespektatè k ap gade show sa. E se yon plezi pou mwen, pou m anfas nou la, pou m ap pale avè nou. E jan ke n konnen l lan, se toujou Kòk Letan Chofi, e vrè non an ki se Désimo Luckson ki avèk ou e sou plato a la k pral pase yon ti tan avèk ou pou nou kominike ansanm. Petèt w ap konnen plis bagay de mwen ke sa w ta renmen konnen. Sa k te pouse m antre nan sinema? Se te, bon, jeneralman se pa t yon rèv, men se te yon anvi paske m te jis gen anvi an men m pa t gen l kòm rèv, tankou m panse ke se sa m t ap ye. Men pa kont, m te leve m jwenn papa m ladan. Papa m te konn jwe teyat, m te gen yon gran frè m ki te konn jwe. Epi, nan lan 2009, m vin avèk Ti Pinyòl Mayas antanke patnè m, m wè misye pi fokis, m vin kreye yon fokis avèk misye, epi men mwen jodi an. Bon, paran m pa t vrèman pran sa byen, paske jeneralman papa m se te doktè l te vle pou mwen. Epi l te vle tou pou m te pastè menm jan avèk li, paske papa m se yon pastè. Donk, yo pa t vrèman renmen bagay la pou mwen, m te gen anpil pwoblèm pou sa. Men, de twa zan aprè, siksè kòmanse ap fèt, m kòmanse kreye de fanatik, epi yo kòmanse wè ke wout la pa vrèman kwochi ke sa, epi yo aksèpte, epi jiskaprezan kounye a, yo toujou felisite m e yo di m kenbe la pa lage. Difikilte yo anpil, vi avèk moun ki t ap ede m reyalize e moun ki t ap ede m reyalize pwojè m yo, byenke avan lè m t ap kòmanse, m te nan yon ekip nan moman ki te vrèman popilè ki se te Pè Jòj, Anpèchman Mayas. Bon, nan mitan ekip sa a, mwen te jwenn anpil, anpil difikilte. Sitou reyalizatè ki t ap reyalize premye fim mwen pou mwen an, e gras avèk misye m te pase anpil mizè. So m pa pral di misye ke mizè l te fè m pase yo te yon bagay mal, men jeneralman mizè sa vin yon byen. E sa k fè, fòk yon moun toujou konprann ke Pafwa, anndan mal la gen byen, anndan byen an gen mal. Gon mal yon moun fè w, se jis pou w kapab vin jwenn byen demen si Dye ve. Men kanmenm, misye te fè m yon byen nan mal li te fè m lan. Ekonomikman palan, mwen pa t ka push sinema. Byen ke papa m te, dizon paran m antyè te gen mwayen, yo te ka ede m, men koz ke yo pa t vle l pou mwen, yo pa t chwazi ede m. Epi, m panse ke nan premye fim mwen, m depanse anpil kòb pou li. Mwen te genyen yon mari marenn mwen ki se Clermont Amand. E m pwofite salye misye. Se youn nan moun ki te bakòp mwen anpil. Epi nan moman, te gen anpil moun lòt bò, paske m te vin gen reklam fim nan ki te sòti avan. Te gen anpil moun lòt bò, anpil ti medam ki te konn ap jere sa, ou konprann, epi m fè lòt ti tchèk pa m pou m te avanse. E pwòp, m vann pwòp sa ke m genyen, m te gen yon pantalon pou m t al egzamen, m vann li, m gen telefòn mwen, m vann li pou m te ka reyisi avèk rèv mwen an. M panse depi yon moun wè m, ou tou wè fyète a. Paske fyète m, m vrèman gade sa gwo. E se si jodi an m kapab di, tout sa ke m te konn ap pase yo, bon, m toujou santi ke yo te mal, men jodi an m vrèman pa santi anyen. M pa pral di ke m reyisi, men m ap di petèt mwen nan yon bon pati nan kote m vle rive a. E jodi an, m panse siksè ke m fè jodi an, m gen de moun ke m rekonèt, sitou nan moun ki konn ap fè m pase mizè lontan, ki pa fè siksè sa yo. Donk, m panse ke m vrèman fyè de sa. E sesi, m panse nenpòt moun ki gen yon rèv, pa janm dekouraje, kontinye vanse, kenbe la pa lage. E kritik pa m nan domèn nan, se modèl moun ki nan domèn nan kounye an. Se nivo refleksyon moun ki nan domèn nan kounye an, ki chwazi rantre nan domèn nan kounye an. E jeneralman, premye kritik ke m genyen, se ke, dizon m pa pral dekouraje moun, men gen de moun ki rate rèv yo. Paske gen de moun, pa le fè ke l wè sa ap mennen, li wè apati de sa li ka fè siksè, li chwazi fokis sou li. Pa kont, li pa pou li vrèman. E sa k fè w ap wè gen de moun ki rantre, yo fè nenpòt kalite bagay nan domèn nan. E dezyèm bagay m kapab di se vi ansanm avèk moun ki kreye buzz, k ap fè buzz pou yo vanse, e sesi de moun k ap fè moun pase mizè tou. De bagay sa yo se de bagay ki toujou fè mal lè w ap fè moun pase mizè pou talan l e sesi moun ap kreye buzz. Men menm m pa feel lè m gade m wè on moun ki fè pati sinema ou nan buzz paske lè gen de moun k ap pale yo still pran tout moun ki fè pati sinema yo pou menm. Sitou ayisyen gen yon jan lè lap pale li pa vrèman kategorize moun yo, li pa mete moun sa nan kategori pal, moun sa nan kategori pal, li just pran bagay la jeneral. Se moun kap fè buzz so sa ke m te kapab di yo, eseye wè ki talan ke n genyen paske chak moun gen yon talan. Ou ka leve maten an la, ou gade lè w byen reflechi ak tèt ou, ou wè se doktè ou ka ye, retounen lekòl ou al doktè. Ou ka leve yon bon maten tou, ou wè tou, se yon pwofesè ou ka ye, ou leve yon bon maten ou pwofesè. Ki pa diferan tou, si w wè se jina ou ka vann, ou leve yon bon maten ou al vann jina. But, men li parèt trè kritik lè pa egzanp ou nan buzz, ou vin fè yo pran ni men menm, ni chak lòt moun ki pa nan buzz la pou menm bagay la. Lè m t ap antre nan sinema, e bon, byen ke avan m pa t vrèman fokis sou sa. M pa t vrèman fokis sou sinema. Men m sonje premye fim ayisyen ke m gade se Chagrin d'amour. M te renmen jan misye jwe an. Byen ke misye pa jwe vrèman komik, men m te renmen jan misye jwe an. M te renmen chak grenn moun ki te jwe nan fim sa. Epi depi lò m gade fim, toujou gade fim. Epi pandan men menm m antre nan sinema, m vin fokis de lòt aktè, m renmen jan yap jwe, men mwen genyen Sébastien ki jwe nan Chagrin d'amour an, m renmen misye anpil, m renmen Eliassaint Maxime anpil, e m renmen yon patnè ki se zanmi m tou ki se Anpèchman Mayas, m renmen jan misye jwe anpil. Pou jenerasyon feminin kap antre an Repiblik Dominikèn, nan sa ki gen pou wè ak peyi, sitou sitiyasyon peyi Ayiti, e m kapab di m ba yo rezon. Paske nenpòt moun ki ap viv an Ayiti, ou ta jwenn yon kote pou lage w, se pwofite. Men, se ak, se anpil ladan yo, se ak entansyon yo rantre a. Gen anpil ki pa antre ak entansyon paske peyi gen pwoblèm, yo antre paske se la dyaspora desann. E jan y ap fonksyone isi an, li parèt trè, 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 trè kritik. E sesi, antanke gason e antanke yon atis tou ki gen anpil koulwa, ki pale ak anpil moun, ki toujou gen anpil moun ki abòde m, e yo gade yo trè mal. Yo vrèman gade yo mal. E sitou jan y ap fonksyone, e sa y ap regle, so se de bagay ki grav, grav, grav. Bon, yo menm yo p ap konprann li paske la, yo nan enterè yo, yo nan moman yo, se moman pou yo fè l. Men, kijan w konprann, e nèg la desann isi, ou pa ta enpoli pou li, li rive isi ou tande se fyète l sa pou l ap di w li bagay nenpòt 10 fanm l ale, m sot isi la m kraze nenpòt 10 fanm m ale. Yo, sa vle di ke sitiyasyon li vrèman kritik. M swete yo aranje yo, jere sa. Gen anpil lòt bagay nou ka fè olye de vann pwòp kò nou avèk dyaspora. Pa bliye ke lè dyaspora fin fè yon bagay, li di sa. Byen ke nou pa pral di yo chèche chimen lekòl ankò. Paske dèfwa konn gon bagay ki bon pou moun nan, men gon moman li pa, gon moman ki pa apwopriye avè l. Ann di de preferans pou yo te yo chèche yon bagay yo fè e sesi pandan ke y ap pran chimen lekòl. Paske lè w di moun nan tou al lekòl pandan ke l pa ka peye kay li, ou di moun nan al lekòl pandan ke l pa ka manje, so moun nan wè sa w di a se yon lòt ang, menm si sa w di a bon pou li. Paske pandan l pa ka peye kay li a zanmi m, li pa ka dòmi nan lari demen maten pou l al lekòl. Sètadi gen lòt mouvman ke l kapab fè. Men gen travay, gen anpil lòt bagay moun nan kapab fè tou. Ou dimwens, ret avèk mennaj ou. Tout sa m posede, si m pa t nan sinema m t ap toujou posede yo. Paske tout sa m posede pou mwen se yon rèv ki fè m posede yo. Men pa kont, sinema ba l yon boustè. Ann di ke si jamè m te swiv vokasyon papa m pou mwen, m panse kounye an m te ka apèn ap tèmine ak sa m t ap aprann nan. M te ka pa gen chans pou m fè sa m fè jodi a. Men sinema li ban m anpil bagay. Se petèt se pa yon kote m al jwe ki ban m kòb lan, se pa yon kòmsi se yon travay ke m fè epi m just touche pou travay ke m fè a. Men alèd de sinema, gon pakèt koulwa mwen jwenn. Paske m ap imajine, tankou ti menm menm kòk letan, nèg ki soti andeyò Kafou, èske yon moun ka sot kote l soti, lè annik desann Kafou pou l al fè m kado de 3 mil dola ameriken? Oubyen pou l di men 2000 dola ameriken fè pwomosyon pou yon biznis pou li. Sa vle di se paske mwen nan sinema, se paske m se yon atis ki fè moun ale jwenn mwen. Si se pa t sa l pa t ap ban mwen l. E sa k fè se pa egza, se pa dirèkteman se sinema ki just tankou m fè yon fim la, m vann fim lan, m achte yon machin. Tankou m vin Sendomeng premye machin m achte l koute m 18 mil dola ameriken. Men se pa tankou se yon fim m annik vann epi m achte machin nan. Èske w la? M gentan chanje machin, men m gen yon lòt machin. Se pa tankou se yon videyo m fè, m lage videyo a tèlman fè kòb m achte machin nan. Men, se koulwa yo. Moun nan rele w, Kòk Letan, m bezwen fè tèl pwomosyon mwen. Oke, m renmen travay w ap fè a. Monchè, m vle sipòte w. Oke, m fè w kado tèl bagay. Tankou, dènyèman la, gen yon nèg ki rele m, li di, monchè, m ap fè w kado yon bagay. M di l, li di m kisa m bezwen, m di m bezwen yon kamera. Li di, bon, konbyen li vann? M di 2500 dola ameriken, l antre nan yon stò, l achte yon kamera 2500 dola ameriken ban mwen. Èske w panse ti men menm kòk letan Kafou an, nèg la t ap just ale l achte yon kamera ban mwen? Donk, se toujou sinema ki ban m tout sa yo, men l pa dirèk tankou se yon fim, yon bagay. Chak moun k ap antre nan yon domèn, li enpòtan gade tèt ou pou wè si w egal ak sa w ap antre ladan l lan. Gade pou wè si se pou w li ye vre. Paske gen de moun ou wè ki antre nan sinema, lè w gade moun nan, ou gade sinema, lè w analize de sa yo, ou wè se de bagay ki pa konpatib vre. Sa di de sa yo pa sanble. Chak moun, menm jan bagay la di chak pen gen fwomaj yo. Ou ka tèl kote ou pa fè siksè, men se yon lòt kote ou fè siksè. N ap pran egzanp tankou gen atis ki te konn chante oparavan, tèlke Ethan atis Punch, se chante li te konn chante avan, lòt bagay avan. Men l pa t janm ateri ladan yo. Bat l annik fè sa l antre nan zafè komedi, li ateri. Sa vle di, dan lavi, lè w ap antre nan yon bagay, eseye gade pou wè kisa k pou ou. Pito pran yon ti tan pou wè kisa k pou ou. Paske w ka rete yon kote, ou ka antre nan sinema, w ap soufri nan sinema, ou pa ka rive wè tout sa w fè, ou pa, menm de moun pa janm konnen w. Epi gade, ou bay tout moun chay pote. Ou bay lòt atis chay pote. Ou bay Kòk Letan chay pote, ou di l egoyis, jan yo konn abitye fè. Ou bay Jeff 3 chay pote, ou di l egoyis, jan yo abitye fè. Men pa kont, ou pa janm imajine se sa k pa pou ou. Pa kont, ou ka nik fè sa w kite sinema, epi w al chante, epi w ateri. Oubyen w fè sa w kite sinema, w al travay, epi w reyisi. Donk, m panse ke chak moun k ap rantre nan yon domèn, eseye gade pou wè vre èske domèn sa se pou ou. Petèt ou ka antre nan yon domèn epi ou rate rèv ou menn. Jèn aktè m te ka felisite nan jenerasyon sa, yo anpil menn. Yo anpil e yo vrèman vrèman anpil jèn aktè ke m te ka felisite. Te m wè kiyès e m te ka vrèman felisite, m te ka vrèman felisite. Bon, petèt m pa vle felisite de moun pou yo di ke e se pou zanmi, men m panse JJM ap fè yon bèl travay. E se de moun ki rantre apèn, l ap fè yon bèl travay. E a tout Jimmy, m panse ke Jeff 3 ap fè yon bèl travay. Byen ke m panse Jeff 3 nan yon jenerasyon ki pase, se menm nèg avè m, menm nèg sinema sou DVD yo, avan tou nan de tè. Donk, e gen anpil lòt jèn k ap fè anpil efò menn. Gen anpil lòt jèn k ap fè anpil efò. Epi youn nan moun ke m felisite, se Maestro Kerwill pou jan l ap rive, pou jan l ap ateri avèk sinema, pou chanjman ke l ap fè nan sa ki gen pou wè ak feyton ayisyen. E sesi lòt moun ke m panse ke m ka felisite se tout aktè, aktris Filmix yo. Moun sa yo m renmen yo anpil menn. Byen ke m pa swiv tout sa yo fè men m renmen yo anpil baz. Chak moun nan lavi ta sipoze e gon motivasyon pou chak sa y ap fè. E pa janm lage bay. Paske men menm m kapab pran di istwa pa m li vrèman dwòl men se paske m te gen m te di bon m ap kenbe m p ap lage. Ou wè chak sa w ap fè, depi w santi sa se rèv ou, se vokasyon w, se pa e pa pa foli, paske gen moun ki just pran bagay pa foli, se pa foli. Depi w santi se rèv ou, se vokasyon w, se rete fokis ladan l, w ap rive kanmenm. W ap rive kanmenm. Paske men menm m kapab di yon moun klè, m sonje youn nan pi gwo bagay ki rive nan lavi pa m, m ap fè yon fim, ou ka konprann, m ba yon nèg yon kòb nan aswè, nan demen maten l di m pou l al choute pou mwen, fòk m ba l lòt kòb ankò, li gen kè, li wè m al vann telefòn mwen, li dakò m vann telefòn mwen ankò pou m ba l yon lòt kòb ankò menn. Sa e just mechanste. Se lè sa m te ka di bon, m pa pral fè dis, m pa pral fè dat, m kite sa. Men m just rete, m fokis. M di mwen menm m ap rive yon jou kanmenm nan lavi pa m. E kote m rive jodi an la, m di anvan m mouri, m ap gran nèg, gen anpil lajan m pa ka menm kontwole kanmenm. Poukisa? Paske rèv mwen, gen anpil kòb, li pa on rèv pou mwen. Men gen anpil kòb, li se yon defi pou mwen. Sa vle di m dakò m bay tèt mwen yon defi fò m gen anpil kòb. Paske m pa bezwen anpil kòb pou m viv. M viv avèk sa m genyen. Men gen anpil lajan ke m pa menm ka kontwole, li just pou mwen yon defi, m di fò m leve defi sa. Se menm jan avèk ou menm. Pandan ke m di m ap leve defi sa, m pa pral vòlè afè moun, m pa pral fè anyen ki gen rapò avèk koripsyon, but m just rete m ap fokis sou rèv mwen. Depi m gade m wè m ka fè sa pou ban m kòb la, m ap fè l. Depi ke l pa mal, depi ke l pa angaje m mal ak sosyete a, m ap rantre ladan l pou m fè l. Se de menm pou ou menm ki gon domèn w ap antre, ou gon bagay w ap antreprann, eseye byen, gade byen pou wè, èske sa w ap antre an, èske se pati pa w lan, èske se pou ou? Se yon fason aske pou pa pèdi rèv ou. Paske chak moun ou gon bagay ki pou ou egzakteman. Men sa k pou ou an, li lojik, ou ka tcheke anpil anvan w tonbe sou sa k pou ou an. Men eseye byen gade pou wè, pou pa fè flay nan lavi. Donk, e sesi tou, m ap pwofite di nou, e toujou swiv moun ki pozitif. Byen ke gen de moun ki negatif, ou oblije swiv yo tou, pafwa pou eseye fè diferans lan. Paske si pa t gen mal, ou pa t ap konn si byen se yon byen l ye. Se mal ki fè w konnen byen se yon byen. De mèm tou, moun ki negatif la ap eseye fè w konprann ke valè ak enpòtans moun ki pozitif la. Men, sa ki ap pi bon pou ou, eseye swiv de moun ki pozitif. Lè konsa, l ap bon pou ou. W ap eseye bay tèt ou yon lòt direksyon, w ap eseye yon lòt bagay, w ap tire de leson, w ap eseye di tèt ou, bon, ban m fè sa de preferans. Paske moun ki pozitif lan, tout konsèy li, tout sa l ap fè, yo parèt pozitif. Ou wè moun ki negatif lan, l ap eseye konvenk ou ak sa l ap fè yo, pou l montre w ke sa l ap fè yo se li ki bon. Donk, m swete nou e rete fokis sou rèv nou, rete fokis sou jan de moun n ap swiv yo trè pozitif lan, epi petèt yon jou kou jodi an, menm jan ak anpil lòt moun ki reyisi k ap temwanye, petèt yon lè se kapab ou menm ki nan plas la tou k ap temwanye. Mwen remèsye chak grenn moun ki te pran yon ti tan nan tan yo, pandan ke men menm mwen bay yon ti tan nan tan m pou m te pale avè nou, m remèsye nou anpil. E ke m swete nou swiv show sa. Li bon pou nou anpil, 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 anpil. Paske de moun k ap pase ladan l, se de konsèy, se de motivasyon ki ap pote. Show sa rele Yon ti tan nan tan w. Yon ti tan nan tan w, se ti tan pa m lan m bay, se ti tan pa w la w bay pou gade. Li pase sou chanèl YouTube Socrate Ankò a. M ap envite chak grenn moun al swiv show sa. Pa bliye abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl sa, w ap kapab jwenn plis bagay toujou. Se pa sèl men menm kòm atis ki pase de prezantasyon w ap wè sou chanèl sa, w ap jwenn anpil, anpil, anpil lòt atis tou. Al abòne, m renmen nou anpil, se te tout plezi m pou m te la, e nou kapab rewè ankò yon lòt fwa ankò si Bondye prete nou lavi. Nou sot gade Yon ti tan nan tan w avèk Kòk Letan Chofi e mwen di w mèsi paske w te envesti tan sa avè m menm jan mwen menm fè l, menm jan Kòk Letan sot fè l. Nou envesti yon ti tan nan tan w avèk ou e ou menm ou fè menm jan e se sè ke l ap ede yon pakèt lòt moun avanse. N ap raple w nimewo telefòn nan se plis 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk nou, ou menm ki ta renmen ban nou fè pwomosyon pou biznis ou, ou menm ki ta renmen sponsorize bèl ribrik sa a ki se Yon ti tan nan tan w. E mwen kontan, mwen kontan anpil paske ou deja abòne, ou deja fè pati fanmi sa a. Ou menm ki poko fè l, n ap klike sou ti bouton abòne a, epi ban nou yon like, ban nou yon kòmantè, konsa w ap ede n ale pi lwen, pi lwen, pi lwen, pi lwen ke jan nou swete a. Nou di w mèsi paske ou te pran yon ti tan nan tan w pou w te gade ribrik sa a. N ap tounen dimanch k ap vini pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan l ye jodi a. N ap salye BMB Zanzan, e n ap salye Pouchon Onorab, e anfèt n ap salye tout ekip lan. N ap salye tout ekip lan, m panse yo chak ki la, sa k poko abòne nan ekip lan pral abòne avè m, epi pou yo ka jwenn respè sa. Nou p ap bliye Blanca Lolo ki te dèyè kamera a, ki t ap ranje limyè pou nou, ki t ap fè tout rès bagay yo. E n ap di kondoleyans avèk Edrice Alexandre Joseph Edrice, frè kondoleyans, lavi gen sa ladan l menn, e s on pasaj oblije, nou tout ap pase pa la. Men kanmenm, jan m toujou di l, dèfwa se pa moun nan non, men se jan l ale a. M panse frè, e s on kou, kou a trè trè di, men kanmenm, m swete w kenbe moral la wo, epi lavi kontinye. Mèsi avèk chak moun ki t ap gade m, n ap rewè dimanch pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan l ye jodi an. Mèsi, babay.